Mezanmi fanatik an mwen yo. Nan lavi sa. Nan lavi sa mezanmi. Menm lè ke lavi ap maltrete w, l ap malmennen w, pa janm dekouraje. Pa janm dekouraje nan lavi sa. Èske w te konnen ganyan de moun se lè yo bezwen yo ba w enpòtans? Se lè ke yo bezwen w pou yo manipile w, pou yo voye w, pou yo fè tout bagay nan lavi a, se lè sa yo konnen ke ou enpòtan. Depi w wè ke yo pa bezwen w, pi gwo move moun nan katye a, pi move moun nan katye a se ou menm wi. Lè yo bezwen pou yo itilize w, yo ba w tout enpòtans. Nan lavi sa, menm lè ke y ap imilye w, paske chemen siksè a se ou menm pou k fè pou tèt a w. Pa janm gen moun k ap fè pou ou. Depi w wè ke yon moun, se lè ke bezwen w li itilize w. Sa pa vrèman zanmi. Depi gen moun tou, se lè bezwen w li ba w enpòtans, se ke sa se ki li bezwen sèvis ou, li ba w enpòtans. Men depi w wè ke li pa bezwen w, bagay la trè senp wi. Si moun nan kanpe an fek, ou menm ou dwa kanpe an Digicel avèk Digicel pou li. Paske nan lavi sa, lè ke mwen m ap imajine 3, mwen kwè ke pa janm gen moun pase mwen sou tè sa non. Kidonk, èske moun nan, sa vle di ke li panse ke li pi siperyè, li pi enpòtan, wa 2024 la? Kale je nou. Viv pou moun ki ba w enpòtans. Pa viv pou moun ki pa ba w enpòtans. Dayè ke ou ban m enpòtans, m ap ba w enpòtans. Ou pa ret sou mwen, m p ap ret sou ou. M konnen ke gen yon jou k ap vini. Gen yon jou k ap pou mwen kanmenm, w ap bezwen m. Lè sa ke m ap kanpe an polis kouche. Lè sa ke ou menm, kanpe an polis kouche pou li. Mwen t ap imilye w la, t ap maltrete w, pi douvan, li genyen pi lwen w. Paske Bondye genyen plan pou chaken de moun k ap viv sou tè sa. Se te konsèy granmoun Ti Bradis konnen ke m renmen nou anpil. So, I love you guys. Granmoun nan toujou la pou nou. Pa genyen moun pase moun.